Wi. E alelouya, glwa, mèsi Jezi. Mwen salye nou ankò yon lòt fwa. Mwen di Bondye mèsi ki te gentan pèmèt e nou te deja salye w sou chanèl la deja. Jodi a, nou gen yon mesaj espesyal pou nou pataje avèk ou, selon Galat, chapitre 5, le verset 16. Tousuit, n ap li pou ou nan Galat, chapitre 5, le verset 16. E se la n ap jwenn tèks de baz pou nou pale avèk ou maten an oubyen nan lè ke w ap tande. Kite Lespri Bondye dirije lavi nou, se poutèt sa, men sa m ap di nou, kite Lespri Bondye dirije lavi nou, pa obeyi a egzijans kò a. Kò a gen egzijans ki pa dakò avèk Lespri Bondye a, konsa tou Lespri Bondye a gen egzijans ki pa dakò avèk egzijans kò a. Se de bagay ki pa mache ansanm menm, se sa ki fè nou pa kapab fè sa nou vle. Sa se pawòl Bondye. Tousuit, sijè nou gen pou nou kapab trete pou ou se mache selon Lespri. Mache selon Lespri se yon tèm ke Dye te enspire m yon madi 20 novanm 2019, e kote ke l ta di m ki jan de moun ki mache selon Lespri, se moun ki pa janm fè anyen san yo pa konsilte Bondye. Moun sa a, li p ap janm regrèt, li p ap janm di si l te konnen. E li di moun sa p ap janm fè yon bagay ki pou fè l wont tou. Lè moun mache selon Lespri, tout zafè l va mache byen. Alelouya. Menm jan nou te jwenn nan liv Jozye premye, vèsè 8, ki te di, Jozye, si ou pratike tout pawòl mwen yo, mezi w ap pratike tout sa m di w fò w fè yo, ebyen w ap reyisi nan tout sa w ap fè. E nou vle di yon moun tou, pou reyisi nan tout sa w fè, se kite Lespri Bondye dirije w, pa kite lespri lachè mennen w, paske lespri lachè pa gen anyen li fè, se lachè ki mennen yon moun, li mennen w nan tout kalite bagay ki pa bon. Alafen, l ap mennen w nan lanfè etènèl. Men lè w kite Lespri Bondye dirije w, l ap mennen w nan lavi etènèl. E nan senkyèmman, epi li di, se mache selon Lespri, ke tout sa yon moun posede ta dwe selon Lespri, yon moun ki nan Bondye, machin ou, kay ou ta dwe selon Lespri, madanm ou, pitit ou, tout sa w gen nèt ta dwe selon Lespri. Men lè nou gade atravè lemonn, pandan se tan, apot Pòl t ap pataje sa avèk, an Galat, nan liv Galat la, li t ap pataje sa avèk pèp la, ebyen kote ke nou kapab di espesyalman, e nan liv sa a, gen yon pakèt bagay apot Pòl te vle fè kretyen wè k ap pase, paske apot Pòl, tout moun konnen oparavan ki jan de moun apot Pòl te ye, se te yon òm vyolan, yon òm ki te konn ap batay kont moun yo pou yo pa t preche levanjil. Men lè apot Pòl vin Pòl, li pa Sòl ankò, zye misye vin louvri espirityèlman, Lespri Bondye vin louvri zye l, epi apot Pòl se li ki ekri anpil lèt. Lè n di w nan 12 lèt ke apot Pòl ekri nan liv Nouvo Testaman, se bagay ekstraòdinè. Se bagay ekstraòdinè, se yon ki bay anpil konsèy, anpil konsèy, epi se sa ke apot Pòl t ap entewoje kretyen yo pou l te di yo mache selon Lespri, paske nan tan sa a, l te wè moun yo te bay lachè plis valè. Moun yo te bay manje plis valè ke sèvi Bondye. Se kay yo, moun yo te bay madanm yo plis valè, pitit yo plis valè, ba byen materyèl yo plis valè. Se sa k fè li te fokis, li te di moun yo mache selon Lespri. Paske yon moun ki selon Lespri, moun sa a ap bay travay Bondye a plis valè. L ap bay tout li menm pou l kapab bay Bondye glwa e pou l chèche mwayen tou pou l kapab rann travay Bondye a pi byen mache. L ap mete l apa pou sa tou. L ap sanktifye pou travay Bondye a. Men apot Pòl te wè moun yo se sa ki l t ap bay. Ebyen, lè w gade egzijans kò a, ki sa l fè moun nan fè? Li fè moun nan fè adiltè, li fè l fè yon pakèt lòt bagay, yon pakèt lòt vye vis. Li fè moun sa a anvi gen plizyè madanm. Li pa ka viv avèk yon sèl madanm. Li ta renmen, menm si l anndan legliz, pou gen yon lòt fi akote. Sa se egzijans kò a. Men egzijans lespri a mande w pou w kapab enfiniman anvi wè moun, pou ede moun viv byen youn ak lòt, pou kapab yon konseye pou chak grenn moun. Se pa yon moun k ap bay moun move konsèy pou lage moun nan tou, se pa yon moun k ap pran moun pou mennen moun nan lanfè, men se yon moun k ap pran moun pou mennen moun nan paradi. Ebyen, sa k fè apot Pòl te di yo mache selon Lespri. E lè w selon Lespri, w ap santi w yon lòt moun nan lavi fizik ou, w ap santi w yon lòt moun nan lavi espirityèl ou. E lè w selon Lespri tou, ou p ap twò renmen lajan, ou p ap renmen anyen twòp bagay nan monn sa, ou p ap soule tèt ou, ou p ap bwè diven, ou p ap lage kò w nan yon seri de bagay ki pa fè Bondye plezi. Men lè yon moun selon Lespri, moun sa ap toujou lite pou l fè bagay ki fè Bondye plezi. Nan segonn sa, frè m, sè m, zanmi m k ap koute m, sèvant Bondye yo, m ta renmen pou nou kapab mache selon Lespri, menm jan apot Pòl t ap di. Paske li di w, kò sa a gen bagay ladan l menm ki pa dakò ak volonte Bondye menm, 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 menm. Sa vle di nou fè nou santi kò sa a espesyalman gentan dedye pou peche. Kò sa a deja mete yon bò pou peche, menm jan Nikodèm. E konvèsasyon Nikodèm avèk Jezi. Ebyen, lè yo nan konvèsasyon fon, paske Nikodèm kanpe, li te di, Senyè, alelouya, kisa pou m fè pou m kapab viv, gen yon vi nouvo? Ebyen, Jezi te poze Nikodèm anpil kesyon, men alafen, kisa ki vin pase? Li di, ce qui est né de la chair est chair, ce qui est né de l'esprit est esprit. E sa fè nou santi, sa vle di lachè ap toujou rete lachè, lespri ap toujou rete lespri, kò ap toujou rete kò. E se sa ke apot Pòl di, gen bagay anndan kò k p ap janm dakò ak volonte Bondye. Se sa ke nou wè atravè lemonn, gen yon gwo travay, gen yon gwo difikilte, gen yon gwo tèt chaje. A chak fwa yon moun ou pran yon desizyon pou sèvi Bondye, ou pran desizyon pou kapab bay Bondye glwa, ebyen nou kapab di ou gentan gen yon pakèt pwoblèm anfas ou, ou gentan gen yon pakèt difikilte anfas ou, paske ou gentan deside pou sèvi Bondye, ou gentan deside pou bay Bondye glwa, ebyen akoz de desizyon sa ou fè a, tout bagay nan lemonn yo pa vle wè Bondye yo kanpe anfas ou. Se sa k fè li pa fasil pou yon kretyen ka vin rich sou latè. Ou gen dwa ka manje, menm si ou gen kay, ou gen machin, ou gen bilding, ou gen kòb labank, se pa rich ou rich, paske egzijans ke lemonn bay la, ou pa dakò avèk yo. Paske egzijans lemonn, li mande pou gen anpil madanm, ou pa dakò pou gen anpil madanm. Li mande pou gen anpil lòt bagay ankò, ou pa dakò. Li mande pou mache jwenn, ou pa ka mache jwenn. E se pou rezon sa a, tout jèn fi, jèn gason pran desizyon pou sèvi Bondye. Nou kapab di w lemonn anfas ou. Kòman lemonn anfas ou? Paske gen anpil bagay nan lemonn ou wè ou pa ka fè e ou gen egzijans kò a k ap di w fè yo. Egzijans kò a di w vòlè, egzijans kò a di w fè adiltè, egzijans kò a di w konsa, fè yon pakèt lòt bagay ki pa nan volonte Bondye. E se rezon sa a, nou kapab di w espesyalman, yon moun ki vrèman kretyen, se fokis pou kite Lespri Bondye dirije w. Si Lespri Bondye pa dirije w, menm si w rive kenpòt kote w rive, w ap tonbe kanmenm, paske w t ap mache selon lachè. E se pou rezon sa nou anseye chak moun k ap koute nou sou chanèl sa a, ki se chanèl Jean Rodelin, pran konsèy sa a pou w kapab mete nan tèt ou ti bout meditasyon sa yo, yo bon pou ou, paske lè w mache selon Lespri, w ap difisil pou w kapab tonbe nan tantasyon. Lè w mache selon Lespri, ebyen, tantasyon an p ap ka enfiniman vini pou l fè w fè emosyon, paske nou kapab di w sa, lè w gade lavi Amnon, paske si Amnon te yon òm ki te kite Lespri Bondye dirije l, lè move lide te monte nan tèt li pou l te renmen sè li, pou l te dakò ak frè li, ebyen, sa te kapab pèmèt enfiniman lavi a mal mache pou li. Men sa k vin pase, Amnon, espesyalman Amnon, te kite lespri lachè mennen l, ebyen, gade sa ki li te rive fè. Amnon rive vyole sè l, paske Amnon kite lespri lachè mennen l. Men si te kite lespri Bondye dirije l, èske Amnon t ap fè yon zak konsa? Pou se sè l pou l wè pou l ta kouche avèk li. Ebyen, nan segonn sa, nan è sa, nou remèsye Bondye ki gen tout pouvwa, ki te gentan ban nou ti kout konsèy sa pou nou te kapab ba w ti kout meditasyon sa. Ke gras Bondye akonpanye w, ke gras Bondye beni w e kontinye ede w pou mache selon Lespri. Pa bliye ke nou t ap pale ankò nan Galat chapitre 5, le vèsè 16 ki di, mache selon Lespri, paske egzijans kò a gon pakèt bagay ladan ki pa nan volonte Bondye e k ap pèmèt nou al nan lanfè tou. Egzijans kò a ap mennen nou nan lanfè etènèl e nan lanmò etènèl. Men egzijans Lespri a ap mennen nou nan lavi etènèl. Ke Bondye beni nou. Amèn. Ke.